gen pou wè kon i vini la, l ap tounen soti ankò. I dwe anba kot monfrè i Lobiso. Bon, se sa m ka di. Si pa t kot monfrè i la, m pa kwè i te ka fè tout kann sa deyò. Kèt mesye. Ekoute monfrè m Lobiso anba la, m pa konn si l la. M ale anba pou m al fè kòve yon ti kou. Antouka, si m pa wè l, m a rele oubyen si l la, li ka lakay la tou. Antouka, ban m ale. M anlè bò monfrè m lan anlè a, bò frè m Jojo anlè a, m pa konn si misye la. M fon ti poze m la toujou, men petèt misye ka vin la paske m panse l ka vin la jodi a. Oh, mon frè, gen bagay. Oh, gen bagay, mon frè. Nou la la tou. Gen bagay menm. Ou konnen, fè ti chita menm. Monchè, m ap vin kote w la, m pa panse m ta jwenn ou la, non. Se mwen, m ap vin fè w manke jwenn avè m, m anlè kote w la n ap pale la. Aprè, m soti deyò, aprè m di bon fè ti chita, m reflechi pou m wè. E pou m te ka monte anlè kote w la, papa. Li gen bagay menm, gen bagay. Ou konnen, mwen vin avè patnè. Ok, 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 aprè sa k pase menm? Sa w konnen. E, mwen pa kijan w ye. M gen yon ti monnen. M bezwen la patnè men m pa konnen ki jan m ka ede m ak sa patnè. Ti monnen w bezwen prete? Yon ti monnen m bezwen prete patnè. Waw. M pa wè sa m ta fè la. Konbyen i kraze konsa? Èske, Monchè, sa w konnen, yon bwòs m achte. Yon bwòs? Yon bwòs m achte, m pa gen mwayen patnè. Ou pa gen mwayen pou achte yon bwòs? Non, m pa gen mwayen m achte bwòs la patnè. Yon bwòs la konbyen i vann? M konnen, bagay yo di pou mwen patnè, bwòs la pa vann di, e bwòs la pa vann chè, m kwè bwòs la, li ka vann yon 50 goud konsa m kwè bwòs la ka vann. Men si w te gen menm 5 goud ou te ban mwen patnè, m t ap pran. Monchè, m p ap ba w manti. Sèl 200 goud m gen nan men m la. M pa konn ki jan w ap fè, si w ap ka pran 100 goud la. Monchè, w pa prete m 100 goud la, nou pa vòlè, nou pa vòlè. Pa gen pwoblèm. Paske se mon frè mwen ki fè m pran, paske i gen lòt moun m te ka al mande prete, m te ka konnen si m ale, yo pa voye mwen deyò, m al konnen, epi m al fè yon bwòs m pa achte ansanm avè l. A di m pa chwazi al mande. Yo ka di menm yon bwòs ou pa ka achte. E konsa menm patnè, e konsa menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè. Ok, dakò. E pa prete m prete w li non. Ah, e vre? Ou mèt pran, ou mèt pran. Ah, dakò mon frè, m konn sa, m konn sa mon frè. Ou mèt pran. Ok, ok. Ebyen bon, m p ap twò rete paske. Ah, ok, dakò mon frè, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil mon frè. Pa bliye achte bwòs la pou bwose dan w non. Non, pa gen pwoblèm mon frè. Pou dan w pa wouj. Dakò, dakò. Ok. Lovely! Sa gen? Ah, poukisa w reponn mwen konsa? Ou Jojo, kote w ye depi maten Jojo? Di m non Jojo kote w ye depi maten w ap mache Jojo? Bon, m te. Ou pa gen mouda pou chita lakay la menm? Bon, m te ale anba bò kote man Lamouda a. Sa pandan m ap vini, m vin ak kouzen m, m te lakay, m rive lakay kouzen m an tou. M te rive lakay li. Lakay ki kouzen w te rive a? Ou pa konn kouzen m lan? E pa kouzen m t ap di w, ou wè m, ou fè m bliye wi. Moun frè m lan, lakay moun frè m lan, m te rive lakay li. Bon, sèl 100 goud, sèl 100 goud, sèl 100 goud la m te gen nan men. Bon Jojo, pou lakay la pa gen anyen Jojo kite m lakay la m grangou Jojo pou m di sèl 100 goud. E 100 goud la kisa w pa gen kòm m poko fin pa remèt. Ban m pale w non, lè m rive lakay moun frè m lan kounya la, misye, mwen misye yon fason e. Ok, m fè kado 100 goud la. Ou fè kado 100 goud la, e kay la, kouman w te kite kay la? Bon, m konnen misye ka, m wè misye ka plis gen pwoblèm pase m, m konnen mwen misye se yon nèg ki byen anpil, li moun frè m e m byen avè l anpil tou, bagay sa yo. M oblije fè kado 100 goud la, sèl li m te gen nan men m bagay sa yo. E m prete li, m di m prete li, men tankou, aprè sa, kenpòt lè m bezwen, m tou m kay pran l bay, ou konprann? Kenpòt lè w bezwen l, ou kay pran l. Ou konnen lakay la pa gen anyen. 100 goud la t ap byen fè yon bagay. Te parèt ban m li, m t ap achte yon bagay, m t ap fè ansanm ak li. Depi maten, lakay la pa gen anyen, men dife m pa limen. Pa gen pwoblèm non, ou mèt al pran l. Pou m al pran l nan men l? Wi, ou mèt di konsa e m te voye kote. Sa vle di lè m rive pou m di konsa Annik Jojo te voye kote? Wi, l ap konprann, l ap konprann. Èske andedan pa gen anyen menm? Bon Jojo, depi maten w ap mache, kounye a la w parèt pou vin mande si anndan pa gen anyen, sa w te kite anndan? Kisa w te kite pou anndan pa gen anyen an? Ok, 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 m ap vini, m ap vini, m ap rive anba kot lanmouda ankò, m pral kote m pa deyò bagay nan men. Mwen dèyè kòb la nan men, depi w di se m te voye, l ap bò li. Pou m dèyè kòb la nan men? Wi, m ap vini. M ap vini, mwen, Adje! Bon, depi maten Jojo nan lari. Li pa janm rantre. Kounye a li parèt, men li gentan soti ankò, m tande pou m al chache. Enben, kòm m di m pral chache, m pral chache. M pral chache nan men. Mwen te chita pou mwen, m pa lage pou mwen konbyen kòb mwen pa lage avè l la. Tye! Lè w gran nèg, ou gran nèg. Lè w malere, ou malere. Mwen di. Waw! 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 Waw, Amerika! Men se lavi. Se lavi. Bonswa, wi. Bonswa. Jojo te voye m kote w. Kisa l di w? Li pa di m anyen, li di m vin kote w. M pa konprann, m pa konprann mon frè Jojo kòman mon frè Jojo ye konsa. Li pa di m anyen, li di m vin kote mon frè Jojo. Mon frè Jojo pa ka, mon frè Jojo pa janm ka pou ka fè zanmi menm. Li pa ka fè zanmi menm menm ou konnen. Pa Men si se prete li te prete w. Konnen di se prete li te prete w. Men, mwen ale. Mèsi anpil. Dakò. M pa konn kòman Ayisyen ye konsa. M pa konn kòman Ayisyen ye konsa. Nou kominye ansanm, mon frè m li ye. Lè m mande prete 26 san goud la, li di m konsa, e bay mwen, e bay mwen. Men kounya vle di, li gentan voye dèyè. E non, e pa gen, m pa gen. Wè mon frè Jojo pou mwen, èske l ka fè zanmi vre? M gen kòb la sou mwen. A di, lè w nan lavi, epi toujou ap swiv tout moun pou wè kiyès nan ki pati se moun pou fè zanmi ansanm avè l. A di, men wè, èske m ka fè zanmi ansanm avè l? Men malerèzman, m regrèt m te gentan mon frè ansanm avè misye. Antouka, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mesye, mwen lobi sa w ap kontwole kòb la. Anpil kòb wi. E non, ti 100 goud la m gen nan men m lan, Jojo voye m pran la, li p ap ka fè anyen. Sa m ap fè la? M prale, m pral retounen kote l. Men, m ta di yon bagay, m pa konn si l ap dakò. M ap retounen kote l, m ap di sa pou mwen. Si l dakò, l ap vini. Lobiso! Lobiso, ou gentan dòmi? M soti, m soti m soule. M pa te gentan dòmi la. M te pran m te di papa. Se pa sa m toujou konnen m mete nan bagay. Bon, si yon moun te parèt la, li te pran nan men w. Ou bliye yon bagay, m wè w vin ankò. Non, bagay m ap di w, m pa konn si w ap dakò. Non, m pa konn sa l ye non. A vle di ti 100 goud la k nan men m lan. Mwen li p ap ka bay anyen non sa m te wè nan men l lan m te vle pou te ka prete m yon 20 dola. Silvouplè. 20 dola? On 20 dola nan sa m te wè k ap kontwole a. Kounye a la, ou di konsa pou m prete w 20 dola ladan. Lè m prete w 20 dola, ak kisa w pral peye? Bon, lè m te mande Jojo prete ti kòb la. Kòman m fè m pa ka peye w la? Lè m te mande li prete li a, se li te ban mwen. Se 500 goud la mwen li te gen nan men li te ban m li. Kounye a la, lè m ba w li kounye a la, kijan m pral fè touche? Kòman m fè m ap ka peye w la? Se pa fi ak gason m ye pou m pa ka peye w la. Wi, se fi ak gason m ye non. Men m pa konn kouman sa w di la mwen menm tou fi ak gason. Kòman? Si w ap prete m bagay la, di w ap prete m li, m ap peye w pou sa. Nan ki dwa enterè m pral touche a? M ap peye w. Kisa w pa ka konprann la? Si w ta pral peye m, enben menm kòb ou ta peye m lan, ja ou mèt tou pran kòb ou ankò. E pa kòb m ap peye w, m di w m ap peye w ankò. Anben, di m non, m pa konprann kisa w di la. Kòman w pa konprann nan? E pa gason w ye? Wi, m konnen gason m ye menm wi, m met pantalon sou mwen. Kounye a w di m men sa k ap fèt, mwen wè pa la menm, m pa konprann sa w di la non. Lopiso, si w ap prete m ti kòb la pou m al fè sa, prete m li. Pa gen moun, sèl sa m di w piga sa pran lari. M ap peye w piga sa pran lari. Piga moun. Non cheri, paske w di w ap, ou di piga sa pran lari. Piga sa pran lari, m ap peye w. Sa mwen konnen Jojo se bon frè w ye. Piga w di Jojo anyen. Anben di m kisa w ap di m lan kounye a, m pa konprann non. Lobiso, m ap peye w ankò, m di w, depi m di w piga sa pran lari, piga sa pran lari. Dja m ap ba w yon plimen ou fini. A bon, plimen? Pou ti 20 dola ou bay la pou m pa t ka peye w pou sa. Men a bagay pou m te fè non, paske mwen avè mon frè a mwen twò alèz, a bagay pou m te fè non. E a bagay pou te fè, e pa mwen ki di m ap ba w li, se ou menm ki mande m li. Enben si w konnen ou gen bouch ou a pa di sa. M pa ka fè sa, paske m ak mon frè m nou twò byen, m pa ka fè bagay konsa. Non, depi w konnen w ap, paske w konnen w ap di sa. Si w konnen w pa t ap di sa, w pa t ap ka di w, ou pa t ap fè l. Non, m pa kapab pase mon frè. Men si w ap ban m bagay la, n ale non. Non, m avè mon frè. Li soti, pa vle pi parèt lakay la, pi pa jwenn mwen la. M avè mon frè m nou twò alèz, m pa santi m ka fè yon bagay konsa. Ou pa fè yon bagay konsa? M avè mon frè m alèz twòp. Lobiso, si w ap ban m bagay la, ban m li vini pou m al peye w, m fini pou m ale lakay la pou m al bouyi sa ba lòt la. Sa pa twò fòse men mwen jan m avè mon frè m Jojo ye a, m pa santi m te ka fè yon bagay konsa menm menm non. Ou pa santi pou bon frè a, li pa santi pou ou konsa. Se pa non. Ann ale, ann ale, nou rantre anndan. Li ban m bagay la non. Men chèz la tonbe. Oh. Li ban mwen se pantalon. Ou pa ranje pantalon. Kounye a moun te vwa te gen pran tout nou bagay ansanm avè w. Mwen kòb la pou mwen ale. Mèsi wi, sa m va pou Jojo pa konnen sa. Dakò, dakò. Sa m va ke nou byen anpil. M ap fè, m ap bat mwen si m pa la sonje m ta di sa. Ah. M te fè l pase. Mon frè Jojo, m alèz anpil, a bagay m te renmen. Èske sa fè fòse, fòse m kòmsi? A Li di m jis ke m pa vle li mete men sou mwen. M pa pèdi anyen la. Se paske m pa vle li pèdi. Aprè sa m ta ba li. Sa di mwen pa konnen se yon ti gason mwen ba epi fout men sou mwen epi ka pèdi m la. M oblije m ba li, men m te janm fè men. M ap soti m soti ankò non. Paske m soti yon fason la. Kote chèz la la?